N ap gade, n ap gade, n ap gade, n ap gade. E n ap gade, madam, mesye. Sa k ap fèt zanmi pa m? Anfòm? Ou pran wout la la, w ap retounen wi. Tèt chaje, tèt chaje. Ebyen bon vwayaj zanman m. E jan ke nou di w lan, nou Santiago e n ap fè w viv evènman premye jou vwayaj ayisyen ki ap retounen Ayiti yo. E mèsi a chak grenn moun ki deja pataje live lan. Efektivman, ou sou paj animatè Joden Lòm Saj. E se nou, e jan ke nou kapab di l, gen anpil jounalis. M prale! Ale Ayiti, ale, ale Ayiti! Sa k pase menm, Papi, ki fè w ap mande? Monchè, ki sa k pase? Mwen menm, mwen granmoun, m gen 57 ane sou tèt mwen la. Mwen vin nan Chili pou mwen vin bay yon lavi miyò. Pa gen anyen k serye nan Chili. Mwen menm kounye a, m wè fredi vle manje m isit mwen menm. M wè kounye a, nòmalman, yo fè m enskri nan yon bagay, fè sètifika bòn vye mès bagay sa pou viza sòti, anyen pa ka sòti. Kounye a yo mande pou moun enskri la, pou moun ale al lakay yo. M enskri, men papye m nan men mwen, paspò mwen, tout afè m nan men mwen, men jous nan sid mwen pral la, men 4000 pèsonn ki nan bò. Bon mezanmi, men paspò m, men papye m, anyen pa ka sòti. E ban m di nou, pa t gen yon moun ki te pale ansanm avèk ou avan menm ke ou te vini Chili? Ki di w kòman bagay yo te ye? Bon, ok, vrèman, e pa gen pèsonn moun. M tande tout moun ap pati Chili, mwen lè Chili te bon. Kounye la mwen menm, menm lè m wè tout moun vin, m wè tout moun e pou mizè y ap kouri. Kounye la tout moun bezwen ale nan mizè. M konnen te bon tout moun ap pati. Mwen m bezwen vin pati pou m fè kòb tou. M te vin pou m fè kòb. Kounye la m pa ka jwenn m fè kòb. Anyen a fè. Kounye la m bezwen ale. Men èske w panse inikman lè w rive Ayiti w ap plis alèz ke jan ou ye isi an? Wi, depi m al lakay mwen, m alèz. M gen lam veritab, m gen bannann, m gen patat. E pou kòb mwen te vin la. Men si se te pou manje, m t ap ret Ayiti. Ok. Ayiti gen manje ki la, wi. Ok, ok. E men se yo te fòse nou siyen, èske se vre bagay sa? Non, pa gen moun fòse nou. Bon, monchè, e pa vre. Mwen menm yo pa t fòse m siyen. Se volonte m ki te fè m siyen pou m ale, m bezwen ale, m gen pwoblèm, m pa ka travay, m pa gen lajan, m pa ka manje, kay chè, 110 000, 120 000 pèso. W ap peye yon pye kay, bon, w p ap travay. Y ap mete w deyò. Kounye a mwen, m bezwen ale lakay mwen, m al manje pou lajan m te vin la, m pa vin pou manje. Men kisa yo di w menm? Èske yo di w ke ou p ap kab ale jodi an? Bon, yo di ke m p ap ka ale jodi a, men m gen espwa ale paske yo ban m kouraj, yo di m nan 4, 8 jou ankò m ka ale. Nan 4, 8 jou. Men èske nan ka sa la, yo di w y ap ba w kote pou w rete nan moman nan jou sa yo la? Non! Yo pa di m kote yo se mete m. Yo pa di yo bagay konsa. Kisa n ap fè nan moman sa la kounye a la? Yo pou degaje yo avè nou. Degaje pou yo ta degaje yo avèk nou. Nou te pale sa yon chilyen. Èske nou pa kominike? Nou te pale sa yon chilyen. Chilyen an te di, chilyen te di nou kòmsi ke nou pa gen moun. Nou pa gen reprezantan nan Chili, e sa ki fè ke nou di sa. Wi, chilyen an te di sa, chilyen an te di sa. Chilyen di sa maten an. Li di ke nou pa gen reprezantan nan Chili. E sa l di, baz. Èske nou pa gen reprezantan nan Chili, ke nou gen sa k fè yo trete nou kòm chyen. E sa yo te di, baz. Èske nan moman òganizasyon yo pa vini, anbasad la pa vini la? E pa sa l te di, vre, baz. Men tout kote la. E sa l te di la. Nou pa gen reprezantan nan Chili. Madam, mesye, ou sou paj animatè Jouden Lòm Saj, au cœur des événements, e n ap fè w viv, ebyen, gran rankont sa ke tout Ayisyen nan Chili deja pran desizyon pou yo retounen lakay yo. E anpil pale anpil, jan ke n ap viv la la, nou la, e. E nan lari n pral dòmi. E nan lari n pral dòmi. Pase yon kote pa gen travay, e nan travay nou te Men kisa k pase menm zanman m? Bon, m bezwen al Ayiti. Pase Ayiti e peyi manman m e peyi papa m. Isit la m pa nan travay. E flakon blan yo rele m m pa manje. Fò m ale. Nan ki zòn ou soti isi? Okay. Ok. Nan ki zòn ou te rete isi? Santiago. Ou te rete Santiago. Ay mouchwa Ayiti a. Ok. Ayiti m bezwen ale. Ok, men kisa k pase? Kisa k pase menm ki fè? M pa travay, m pral gen 1 an, desanm pral fè m 1 an la, m pa janm mete yon jou travay nan Chili. Ok, desanm pral fè w 1 an, e èske yo di w ke ou p ap kapab ale jodi an? Yo di m p ap ka ale, non m moute, yo pa voye mesaj, yo voye mesaj, bon, yo pa di m anyen. Ah ok. Men kanmenm, jiska prezan poko gen anyen ki di, m panse otorite yo la e nou kapab toujou rete tann pou nou wè e sa k ap pase, dakò? Bon, m pa gen lajan kay, m pa gen lajan kay nan lari, pèp la pral dòmi. Tout nèg, tout nèg ou wè k la yo, tout se nan lari yo pral dòmi la.